Mesye nou wè eta n fè peyi a mesye. Nou fè peyi a mal. Gade yon timoun ki ta sipoze lekòl. Ki laj ou piti? 9 an mesye. K ap fè chany. Hein, siyè de bòt. E pa inyore m inyore sa tout travay. Moun k ap travay se de libète. M pa konprann. Si l ap travay se travay. Men mesye sa e lekòl pou ta sipoze. Apre 4, 5 an ankò, kisa nou panse l ap devni? Hein, di m non mesye. Kot manman w? Manman w ki kote? Ki kote manman w abite? Ayisyen mechan. Ki kote papa w ye? Ayisyen twò mechan. Kote papa w ap viv? Kafou? On timoun ki ta sipoze lekòl. Bob C, Liliane Pè Paul, Jean Mona, Senton, Ariel, Gary Pierre Paul Charles, e m ap ba w kiyès wi, nèg ki lan vizyon 2000 lan, depi m di vizyon 2000 nou wè kiyès? Louko Dezi, non Louko Dezi pa lan vizyon 2000, n ap pale de Louko Dezi, nèg ki lan vizyon 2000 lan, ou wè kiyès m ap di mesye, tout gwo jounalis ki lan peyi a, k ap fè machandaz a peyi a, nou wè eta yon timoun apèn 9 an mesye. Sa vle di mesye, m ap lage sa sou rezo sosyo, èske li menm li pa ta sipoze viv? Gad ti bwat chany li, l ap bagay yon peyi. Yon peyi mesye, apre 10 an, fò l viv. Apre 10 an, kisa l ap devni mesye? Epi nou di konsa kidnapin ap fini, kidnapin ap fini, e bagay ap fini. Mesye di m byen, lan lakou Channmas. Hein, on timoun gade, chany, gade, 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 on chany, on timoun, li ta sipoze lekòl, hein, mesye, nou fè peyi a abi, nou fè peyi a abi, nèg ki pran peyi a an otaj yo mesye, apre 10 an mesye, ki avni peyi sa, hein, gade, gade, nou gade, nou gade, gade sa l ap fè, antoulèka mesye, mesye nou pran konsyans, nou pran konsyans mesye, peyi a pa kapab ankò mesye, Ariel Henry, peyi a pa kapab ankò mesye, nou pran konsyans, on timoun konsa. Hein mesye sa di. Enben piti. Piti pale non. Di sa w ta renmen. Ou ta renmen al lekòl cheri? Ou ta renmen al lekòl? Ou fè bouch ou fò. Ou ta renmen al lekòl? Ou ta renmen al lekòl? Si w jwenn yon moun ap ede w, w asepte al lekòl, w asepte al lekòl la? Ebyen antoulèka m ap lage l sou rezo a pou moun ki vle al bagay. W a ba yon nimewo telefòn, ba yon nimewo telefòn bay moun lakay ou. Ou pa gen nimewo? Ebyen antoulèka. M ap lage, m ap, m ap, pou li pa chèche chak jou, m ap lage l sou rezo a pou ou. Mèsi piti. Ok.